Kòman tout moun ye? M espere ke tout moun anfòm, m espere ke tout moun byen. M espere ke tout moun ap fè sa yo sipoze fè. Mwen renmen di sa, paske si w gon bagay ou pa sipoze fè, ou pa sipoze fè, ou pa sipoze fè l. But si w gon bagay ou sipoze fè, ou sipoze fè l kèlkeswa jan sa ye. Kòman nou ye jodi an, moun mwen yo? Nou konnen m renmen nou anpil. E jan m di nou chak semèn, m di m ap pote yon videyo, m p ap bay manti. Chak semèn, m ap chache yon topik, m ap chache yon sijè pou m ka vin avè l, pou m ka kenbe nou up to date akoz de show an ke m kanpe nan moman an. Brèf, nou konn non an deja, non an se Fann Fab, Fabila Fab, sou tout rezo sosyo. Si ta renmen pase vizite m, pase ban m love lan. Ou ka fè sa sou Instagram, ou ka fè sa sou Facebook, sou TikTok, kèlkeswa kote ou pase an. Nou. M espere ke tout ti konsèy ke m pote pou nou, nou toujou jwenn yon bagay ladan li, paske mwen menm, pou tèt pa m, mwen menm, mwen konnen kisa m ap pale an. Anpil nan sa w wè m ap pale yo, se bagay mwen venki, se bagay ki pase mwen, se bagay ki rive m. So, m toujou panse ke li bon lè w pataje yon bagay konsa. Ou konprann sa m di nou an? So, Sa m pote pou nou jodi a, konsèy ke m pote pou nou jodi a, pa kite echèk nan vi sa fè w pa konn kiyès ou ye. Pa kite echèk nan vi sa fè w pa fè sa w sipoze fè. Kisa m vle di pa la? Toutotan w ap viv sou tè a, ap toujou gen echèk. Kèlkeswa nan relasyon, nan zanmi, nan fanmi, nan yon bagay ou ta sipoze fè, nan lekòl, ap toujou gen echèk. Men sèl sa pou w konnen, chak lè echèk sa yo vin sou wout ou yo lage w atè, se pou w kanpe. Se, ou pa sipoze ret atè a, se pou w kanpe. Pou w kanpe pou di, bon, mwen strong, mwen konn kote m vle rive, mwen konn kiyès mwen ye, mwen konn kote m vle ale, m ap kanpe, menm si echèk la on ti jan di. Gen de echèk ki rive w nan lavi, gen bagay ki rive w nan lavi. Li difisil pou w leve wi. Gen de so w pran nan lavi, li difisil pou w leve. Li pa difisil pou w leve paske w pa t atann a so a. Li difisil pou w leve paske jan w pran so a, ou pa t panse si w t ap tonbe konsa. Nou gen dwa konfuse de sa m di an, but m espere ke nou konprann li. Ou konprann? Paske gen de bagay ki rive w nan vi a, ou pa t janm panse li t ap rive w. Ou pa t janm panse ou menm si w te ka nan sitiyasyon sa, jounen jodi an. Bagay sa konn si tèlman bring you down. Moun bagay la konn pran w li krache w, li kraze w. Bagay sa konn fè w pa menm ka dòmi lannwit. Bagay sa konn fè ke w ap panse, ou di bon Bondye èske se mwen menm ki pi pa bon? M konn, w ap, w ap, kounye a w vin tonbe w ap kesyone Bondye. W ap di Bondye m konnen m pa bon men poukisa w kite sa rive m? Men w ap viv sou tè a fò w pran echèk. Anpil dèfwa echèk yo se yo menm menm ki fè w rive kote w prale a. Se akoz de echèk yo menm ki fè w gen yon fòs. Ki fè w gen yon fòs, ou gen yon pouse pou w rive kote w prale a. Men si echèk, si bagay la rive w, si w sot tonbe la w ret atè a, w ap tann yon moun pou ede w leve. Ou gen dwa ret atè a la wi. Paske anpil moun gen dwa pase bò kote w lan la yo gade w epi yo pa okipe w tankou chen. Men si w jwenn kouray, ou jwenn fòs, ou sot tonbe bip, menm si w pran 30, 30, 30 segond a yon minit pou w leve, ou leve. Sa ap fè w pa al kote w prale a? Non! Tonbe w tonbe a pa fè w pa stop ou pou w al kote w prale a. Okontrè. Okontrè, se lè sa menm pou al kote ou prale a, ou sot tonbe, ou pral regle yon bagay, ou sot tonbe, ou leve pou al regle sa ou pral regle a. Men si ou sot tonbe, ou fè kòlè, ou vire, ou tounen, ou di, m pa pral ankò, m fè kòlè, m pa pral ankò, m pa t sipoze tonbe. Ou p ap janm regle sa ou pral regle a. Si w ta pou regle l jodi a, w ap regle l demen si Dye ve. E tan pèdi pa ratrape. Ou pa janm jwenn tan w pèdi. Kèlkeswa tan w pèdi, menm si w pèdi inèdtan nan vi w, ou pa janm rekipere inèdtan sa. Ok? Se pa kite echèk kraze nou. Pa kite echèk vi sa fè nou pa konn kiyès nou ye, fè nou pa konnen kijan nou enpòtan, fè nou pa konnen kijan ke nou gen valè. Pase anpil moun nan vi sa se sa yap chache. Pou yo fè w santi ke yo pa gen valè. Pou yo fè w pa ka dòmi lannwit si tèlman yo di bagay ke w pa ta menm atann ke yo t ap di nan zòrèy ou. Non, pa kite bagay sa yo domine w. Lè konsa fò w gen tèt ou sou zepòl ou, mwen renmen di sa, fò w gen tèt ou sou zepòl ou pou kontinye avanse. Paske w ap toujou jwenn moun di sou ou, echèk yo ap toujou la, ap toujou gen difikilte, w ap toujou sot tonbe. Tout sa yo lan vi a. Se imen nou ye, depi n ap viv tout sa yo nan vi an. Men, yon sèl bagay pou konnen lè bagay sa yo rive, fò w gen brenn pou travay bagay sa yo. Si ti brenn ou fèb, ou deja nan tout sa k pa bon. Paske w ap rete kote w ye a. Kote echèk la pran w, li kraze w, li mete w nan yon kwen, w ap tou rete kote a. Si se nan relasyon ke w ye a yon moun, epi gen de bagay k ap pase nan relasyon, w pa t panse si yo t ap pase jounen jodi a, ou pa bay tèt ou pwoblèm. Ou pa bay tèt ou pwoblèm. Ou gen pwoblèm nan. E pa gen ou pa gen pwoblèm nan non. Pa ban mwen. E pa gen ou pa gen pwoblèm nan. Ou jis pa bay pwoblèm nan priyorite sou ou. Si w gen yon bagay pou regle, w kontinye regle l. Si w gen yon bagay pou fè, w kontinye fè l. Paske anpil de fwa, ou gen dwa panse ou pou yon moun, ou di, ah, moun sa e dènye moun l ap ye nan vi m. Epi e pa vre. E pa vre. Nan tèt ou sa te ye. But se pa vre. Li pa vre paske ou pran moun nan, ou pa rekonèt moun nan. Se a tant w ap viv a moun nan, w ap konn kiyès moun nan ye, ou gen dwa rive nan moman ou di ou pa ka viv a moun nan. Paske ou vin wè ke ki jan de moun moun nan ye. Yon moun pa sipoze blame ou pou sa, mwen m pa blame okenn moun pou sa. Ou gen dwa rive nan yon moman ou di ou pa ka viv avè m, I don't care. I don't care, ou pa ka viv avè m, al jwenn yon moun ou ka viv avèk li. Good luck with that. Jwenn yon moun ki konprann ou. Good luck with that, I do not care. Men pa panse ou ka kite yon sikatris nan mwen menm paske ou p ap kapab. M toujou di yon moun sa, m avèk ou nan yon relasyon, ou prale, just go. Pa panse ou ka kite yon sikatris nan kè m, yon bagay ki pral, ki pou m ta geri nan 3 mwa, epi ou panse m pral geri nan 1 an. Non, nan erè w ye. Please. Pase m se yon fi ki endepandan, m pa janm ret sou kont moun. So, sèl fason pou m ta nan yon relasyon yon moun, moun nan vire kite m, li fè yon tenten li vire kite m, li di oh, li pa ka viv avè m, whatever, li vire l kite m, pou m ta down, se sèl si se ou k t ap okipe m. Se sèl si se ou k t ap pran swen m. Se sèl si san ou menm mwen pa manje, but no. M se yon moun ki endepandan, mwen renmen travay. M pa renmen ret sou kont moun. Gen moun k ap gade m nan videyo a la ki konnen sa m ap di an. Gen moun ki rekonèt mwen, ki konnen se yon moun konsa m ye. Non, m nan relasyon pa ka mache, it's okay. It's okay. Sa pa fè ke m pral di m rayi gason. Sa pa fè ke m pral di m p ap fè relasyon ankò. Non, m ap mete bagay sa yo nan tèt mwen. M gen dwa chwazi m pa fè relasyon ankò, wi. But se pa paske sa te rive m. M p ap kite sa yo, bagay sa yo, paske m te nan yon relasyon l pa mache, m p ap kite l fè ke mwen pran tout gason menm jan. M p ap kite l fè ke mwen pran tout relasyon menm jan. Lè w wè w nan yon relasyon, bagay sa yo rive, ou kenbe tèt ou dwat. Ou pa panike, ou kenbe tèt ou dwat. Malgre yo ba w pwoblèm, e pa pwoblèm yo pa ba ou non, paske ou pa t panse avèk sa. Ou pa t atann avèk sa. Men, ou still kenbe tèt ou sou zepòl ou dwat. Paske ou konn kiyès ou ye. Ou konn kiyès ou ye, ou konn kote w vle ale, ou konn kote w vle rive. Mwen renmen di, depi w konn kiyès ou ye, ou konn kote w ye, ou konn kote w vle rive, ou konnen ki objektif ou genyen. Honey, kèlkeswa jan sa ye a, pa gen moun ki ka pran w pou l mete w nan yon kwen pou chita. Kèlkeswa moun ki ta vle pran w mete w nan yon kwen pou chita, w ap leve. W ap mache paske w konnen w gen yon kote w bezwen rive. Ou konnen kote w bezwen rive a enpòtan, fòk ou rive la. Ou p ap kite anyen pran w pou l kenbe w, pou l fè w pa ka rive. Si w kite echèk relasyon, lage w atè. Anpil moun ou wè ki nan relasyon kounye a, k al pran fi parèy yo. Se sa k rive yo, pran twòp kou nan men gason epi yo di konsa ke bon, m pral fè yon esèy nan fanm. Non, ou pa fè, ou te deja genyen l nan lespri w, ou te deja genyen l nan lide w. Anpil gason ou wè k al nan gason, se menm bagay lan. Ok, e menm bagay lan ki rive. yo pran twòp kou nan men fi, yo di bon, yo pral eseye yon gason. Non, ou te gentan genyen l nan ou menm. Ou te gentan gen pou fè sa nan ou menm, ou fè l. But se pa kesyon ke ou te nan yon relasyon pou yon kou, epi ou panse ke ou pral ranplase l avèk yon lòt bagay. No! No! Tout gason pa menm. Ou gen dwa pran kou nan men sa epi demen se Bondye ba w yon lòt ki konprann ou. Menm jan ou gen dwa pran kou nan men yon fi, demen se Bondye ba w yon lòt fi ki konprann ou. E konsa vi an fonksyone. Pase nou len pa konn lòt. Kon di papa m toujou di e bò lari a w jwenn moun nan. Ou kwè ke te gen moun anndan legliz, te gen moun anndan travay, te gen moun nan kèlkeswa kote w jwenn moun nan e bò lari a w jwenn li. Pase e pa anndan kay lakay ou a ou t ap viv a moun nan. E pa menm kote w t ap viv a moun nan. Ou pa ka konn moun nan. Se ofiramezi ke w ap viv a moun nan, w ap konn kiyès moun nan ye. Se lè sa w pral konnen èske w ka rete a moun nan, èske w pa ka rete a moun nan. Ou gen dwa chwazi wè ou pa ka rete avè m. Ale, just go. Mwen menm tou m gen dwa chwazi wè m pa ka viv ansanm avè w. And then m ale. Sa pa vle di ke m ap rete la m p ap fè relasyon ankò. Poutèt sa k rive a, no. Vi a pa fonksyone konsa. Pa janm kite echèk yo fè nou chita yon sèl kote. Pa kite echèk fè nou rete kote ke nou pa ta sipoze rete. Pa kite echèk fè nou pa regle sa nou ta sipoze regle. Se pou w pran kou, se pou w leve. Ou ranmase ke ou mete anba rad ou pou w mache. Okontrè, se lè sa pou w gen fòs pou w mache, pou w fè sa w bezwen fè. Epi ou wè lè w fin achive sa w bezwen an, w ap santi w byen, w ap santi w anfòm. W ap menm bliye tout sa k te pase. Paske kote w te vle rive a, ou rive ladan l. Sa w te vle fè a, ou fè l. Ou p ap menm bliye echèk la. Ou p ap menm chonje echèk la menm. Paske se pa li k ap lan tèt ou. Lè sa w ap gen yon lòt, w ap gen yon lòt, w ap gen yon lòt vizyon, w ap gen yon lòt, w ap gen yon lòt pwojè, w ap gen yon lòt bagay pou fè. Ou p ap menm chonje echèk la. Ok, se sa sèlman m te pot pou nou jodi a. Pa kite ni echèk fanmi, ni echèk nan relasyon fè nou fè sa nou pa dwe fè. Fè nou pa fè sa nou sipoze fè. Se pou nou gen fòs, pou nou gen kouraj, pou lè echèk yo vini, menm si yo ta souke nou, yo lage nou atè, pou nou leve kanpe, pou nou kontinye mache. Ok, se sa sèlman m te pot pou nou jodi an. M renmen nou anpil, m apresye nou, jan m toujou di l. E kontinye pataje videyo yo, kite kòmantè nou pou nou di m sa nou panse. Epi, like videyo yo. Si toutfwa w ap gade w poko abòne, fè sa kounye a. E m pwomèt ke ou p ap regrèt. Paske w ap jwenn, menm si w pa jwenn anpil, w ap jwenn yon bagay kanmenm. M renmen nou anpil, Bondye beni nou. Rete safe, ok? Bye.